Nan 8 è ap balanse nan 9 è. Bon, demwazèl Keliana. Naïka, ki rele l nan telefòn, ki di l m devan wi. Epi li sòti, li di a ban m kanpe devan epi m pa wè w. Epi m di o moun yo vini, li di wi. Kounye a m di ebyen kot Babas, li di Babas deyò a. Epi li sòti, anvan yo ale, tou lè 3 ap bay blag deyò a, y ap ri bagay sa yo. Epi lè l ale, li ban m akolad. M di ebyen oke. Kounye a m antre. Nan matin, nan menm jou an, kòm li son moun li konn dòmi deyò men li pa konn fè tout jou sa yo deyò. M wè l pa rantre, li pa rele m. M di a, petèt li ka pase kot mennaj li an, bagay sa yo. Epi nan demen maten, mennaj li an vin lakay la, li vin mande pou Sisi. Yo di li pa la. Epi mennaj li an ale. Aprè de twa minit, timoun ki te pase pran l yo, Anaïka vin frape baryè a, men te gen yon jenòm ki rele Cupidon, li te kanpe deyò an, epi Anaïka vin mande pou Sisi. Yo di l Sisi pa la. Li etone. Epi matant mwen vin parèt, matant mwen di, o, bon yè Sisi pati, li poko janm antre. Epi l di an oke. M al nan repetisyon. Nan aswè, okenn nouvèl. Lè sè m konn sòti e mwen li konn rele, li di sis, men ki kote m ye wi. M mèt fèmen baryè m pa p rantre. M di ebyen oke. Li di demen maten m ap vini, m ap rele w pou w fè baryè a pou mwen. M di ebyen oke sis. M ap tann apèl, anyen pa pase. Nan aswè, m ap pale a mennaj li an, n ap pale, n ap pale, anyen poko janm tonbe. Rele Sisi, san repons. Li te gen yon zanmi l ki rele Pascal, m pa t gen nimewo l. M fè tout rechèch. M gen yon zanmi m ki rele Arly. M di Arly, silvouplè, fè m jwenn nimewo Pascal. Li di ebyen oke m ap ba ou. Epi yo voye nimewo a mwen, m rele Pascal. Pascal di sa k tonbe? M di nou pa janm wè Sisi. Li di o, bon yo di Misty Jean te mete Sisi bò Senpyè, l te mande woulib, yo te lage l bò legliz Senpyè. E vre? M di ebyen oke. Chak lè m moute kay tifi an, Anaïka, paran an pa janm vle bay Anaïka pale pou yo ban nou esplikasyon. Yo oblije rele Cupidon, Cupidon pa ka bay yon esplikasyon fiks. Nou moute, nou desann, n al nan mòg, lopital, anyen pa janm ka pase. Maten an nou leve. Nou ekri Misty Jean pa janm fè repons. Yo te voye nimewo Misty Jean ban mwen. M rele l, telefòn sone, sone, l pa janm pran. M ekri l pa WhatsApp, jiska nos jours, li pa janm li mesaj mwen. E finalman, kisa nou gen kòm nouvèl? Yo t al dcpj, y al fè rechèch. Y al Taba, lè yo rive Taba, yo mennen kote sè m nan te ye. Yo boule l, anvan yo boule l, yo tiye l. Donk nou jwenn sè ou a ki mouri e ki brile. Wi, ansanm avèk bon zanmi l, Sébastien. Donk se yo de ki te soti ansanm e se yo toulè de. Yo te yo kat. Yo kat ki te soti. Ya. De antre, de bon zanmi antre, De mo zanmi mouri. E kisa nou jwenn kòm eksplikasyon? Ki kote yo jwenn yo mouri? E kisa nou jwenn kòm eksplikasyon? Matant mwen di, anvan mwen, nou t al Petyonvil, gon moun, gon komisè ki di, voye medam sa yo Taba. Paske yo di yo jwenn 2 ti jèn boule Taba, fò y al gade si e pa yo menm. Lè matant mwen soti dcpj, yo monte Taba. Non, anvan yo monte Taba, yo pase kot Misty Jean. Misty Jean di, 2 mesye dam sa yo te mande woulib vrèman. Yo te lage yo bò plas Sen Pyè. Men sa m ap imajine lè m te monte an, si Levila tou prè bò plas Sen Pyè, m pa kwè ke sè m nan pa ase enbesil, li pa ase sòt, li pa ase idyòt pou l mande Misty Jean lage l bò plas Sen Pyè. Donk la nou jwenn kò tou 2 moun yo e se kisa swit la ye? Non, nou pa t jwenn kò a Taba non, men yo te voye nou al gade ki bò yo te ye, kote yo te boule. Yo gentan fin boule l, yo antere l Kazo. Se dwèt li, matant mwen yo wè, ki idantifye ke se li menm. Donk sa vle di ke menm moun ki brile kò a, se menm moun sa yo ki antere l oubyen kiyès ki antere l? Bon, nou pa konnen jiska mentnan nou poko konnen. Donk nou deja fè de demach oprè de la jistis, lapolis, kisa nou fè kòm demach? Nou fè sa deja. Raple nou kiyès sè w la te ye ankò? Nancy se te yon dansez. Mwen menm tou m se yon dansez. Men nou pa danse nan menm gwoup. Donk se kòman w ap viv disparisyon sa e ki si chokant e nan yon sikonstans konsa? Pa konnen. Paske avè l m alèz nan kay la. Depi l pa wè m leve, li ki vin leve m nan kabann mwen. Papa m pa isi, epi papa m voye kòb pou mwen. Toujou di sis, men non, kenbe nan men w. Lè l sot nan repetisyon, li di sis m grangou wi. M di e vre. N achte manje nou manje ansanm. Kounye a m mande kisa m ap fè.